Èske nou jwenn feeling nan fè ti manje pou fi? Kòman nan fè ti manje pou fi a? Tankou lè Ti manje pa anba pou fi. Èske nou jwenn feeling nan sa? Nou vle viv avè l, pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fò w plede doute, menm mete dlo nan je w. Si w vle viv avè l, pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fò w plede doute, menm mete dlo nan je w. Son konsèy. Sa k ap fèt YouTube? It's your boy B-Threy. And your girl Messi Marabout, si w pa deja konnen. E ou sipoze konnen, ou better konnen. Wi. Yeah. So, jodi a nou vin avèk yon video pou nou. Men konnen m te ekri nan Instagram mwen avèk sou YouTube la pou mande kèk kesyon ou te toutan konn pè pou mande yon gason, pou m ka mande mari mwen, epi l ap ba nou repons la. Nan sa gason an panse. Èske m eksplike l byen? Ou eksplike l byen. Ou byen pase. Ou byen pase. Ok. Bravo. Yeah, so jodi a, nou pral reponn, m pral reponn kèk kesyon anpil moun te poze. Menm si sa ka rive nou ka pa reponn tout kesyon yo, paske te gen anpil kesyon kanmenm. Nou te lage yo nan YouTube avèk Instagram nou, jan madanm mwen di. So, nou pral eseye reponn kèk nan kesyon yo. Epi pou nou kapab fè nou plezi nan moun ki te poze kesyon yo, ok? So, mèsi pou tout moun ki te ekri tout kesyon yo, tout bagay sa ki te patisipe. Ou konnen, so, si ou pa deja te, si ou pa deja wè post yo pou te patisipe, nou ka fè yon pati 2 si nou ba nou ase like pou nou fè yon pati 2 pou moun ki pa deja patisipe ka patisipe. Yeah. So, nou pral kòmanse, men avan nou kòmanse, mwen vle di nou pa bliye abone chanèl la si nou pa deja fè sa. Pa bliye ba nou yon thumbs up. Pa bliye ba nou kèk comment down below. Epi pa bliye mete notification bell la epi pou share video a. Wi. So, ann nou kòmanse. Ok. Premye kesyon an, papi. Yeah, ban m manje ti pap mwen. Premye kesyon an. Yeah. Poukisa gason renmen fikse fi l lè li fèk wè l? Poukisa gason renmen fikse fi l? Lè li fèk wè l. M ka li kesyon an? Ou mèt li. Renmen fikse fi. Oh! Yo pa di l byen? Fikse fi. Tankou lè yon fi l ap fè ti gade l. Oh! Enben bon. Ok, m ap reponn nan de sans. M ap, ok, si gason an li single, li ka wè moun nan epi li enterese, li wè li type li, tankou li wè moun nan se tip li, li gade, ou konprann, pou l wè, li gade, li just gade pou l wè si moun nan ap gade l tou, pou l wè si l ka pale ansanm avè l. Se paske gen bagay pifò moun pa konnen, avan w pale a yon moun a bouch, ou pale avè l a zye w tou. Ou pale avè l, ou pale avè l avèk espri w, ou tankou ou ka gade moun nan de espri nou konekte yon jan, ou konprann, ou gade l yon jan pou wè si moun nan ap enterese a ou menm, tout sa yo ladan. Se sa m panse. Se pou sa m panse gason ka just fikse yon fi lè l wè l bagay, ka eseye ap pale avè l avèk mayde pou l wè kisa, kòman fi an ap entèrak, bagay sa yo, ou konprann? Se sa m panse. Ok. So, dezyèm kesyon an. Yo ekri nan anglè. What does a man look for in a woman? Kisa yon gason chache anndan yon fanm? Monchè, sa se yon kesyon ki pou diferan tip de gason. Mwen menm, m ap pale pou mwen menm avan, epi m pale de chak plizyè tip de gason. Mwen menm, pou mwen menm, premye bagay m ap chèche nan yon fanm, se onèt, onètete. Pou moun nan onèt, epi livre kè l. Si m nan relasyon a moun nan, pou moun nan livre kè l, pa nan a mwatye, tankou pou moun nan jan fidèl, tou sa, tout bagay sa yo. Epi pou moun nan, jan m toujou di nan lòt, jan m te di nan lòt videyo m te gade, ke m te dekouvri nan madanm mwen, yon moun ki just gen krentif pou Bondye tou, tout bagay sa yo, ou konprann? So, tankou, ann di yon bagay, bay yon repons ki ou panse ki, ki nou di sa, typical. Tankou, ki yon bagay ki typical ou wè gason konn chache nan fanm. Nan fanm? Yeah, tankou si te gen yon gwoup, si te yon gwoup bagay, t ap just fidelite. Tankou si se yon gwoup gason, ki twa, kat bagay ou panse yo tout ap di menm bagay y ap chache nan yon fanm? E t ap di l bezwen yon fanm ki fidèl, yon fanm ki respekte l, epi yon fanm ki. Kisa m ta ka di kòm twazyèm bagay? Yon fanm ki bèl. Yeah, yon bèl fòm. Wi, so. Bèl nonm gon bèl fòm. Ok. So, twazyèm kesyon an. Twazyèm. Pran son. Twazyèm kesyon an. So, twazyèm kesyon an. Yeah. M ap gen twòp fun. Wè pale. Èske nou jwenn feeling nan fè ti manje pou fi? Kòman nan fè ti manje pou fi? A tankou lè Ti manje pa anba pou fi. Èske nou jwenn feeling? Monchè, ou konn, mwen m ap pale, m ap fè ti pale pou mwen. Pa bagay m te renmen, e pa bagay m te jwenn feeling ladan l. But, lè m gen madanm mwen, m vin renmen l. M vin, kòmsi m wè yon ti ji. Bèl fun. Li dous, li dous. Li dous, li dous. Li pa douni. Sonje baby fine. Li pa douni. Yeah, so, ok, pou mwen menm, men sa m renmen ladan l, men feeling m jwenn ladan l. Tankou w wè ou ka jwenn yon rezilta, ou ka avèk diferan bagay, e pa sèlman sa, ou ka jwenn, ou ka fè, ou jwenn yon rezilta avèk bouch ou tou, ou fè moun nan satisfè a bouch ou, bagay sa. Ou konprann? Sa se yon bèl bagay. Epi, m jwenn feeling tou. M jwenn feeling. M jwenn, gen feeling. So, wi. Yes. Ok. Lòt kesyon an, katriyèm kesyon an. Ok. Poukisa on gason pa aksepte on fi twonpe l malgre li menm se sa li ap fè nan vi l? Monchè, se paske l sansib, men kounye a tou, èske nan tèt li. Gason pi sansib ke fanm. Pi sansib, men èske kounye a tou, kounye a, li vin tonbe anfas reyalite a. Lè w vin tonbe anfas reyalite a, kounye a w di, yo, m te twonpe l, men kounye a l ap twonpe m. Kounye a w wè, kounye a w pral wè nan ki nivo sa te fè l mal pou li menm. Ou konprann? But, yon bagay ki pa make sense, paske lè w twonpe moun nan, kounye a w santi l pral twonpe w, kounye a w pral wè nan ki tout doulè w te mete l. So, men gason toujou pa asepte sa. Menm jan fanm pa asepte l tou, pou fanm pa ta renmen pou l a yon nèg, nèg la twonpe l tou. Ou konprann? Men gason pa asepte sa vre. Kote, bagay ki klè, kote ou ka wè yon fanm, yon nèg ka twonpe yon fanm epi ou wè fanm nan kriye, epi ou wè yo reziye yo, yo rete epi yo aranje sa. But nan gason, si gen 10 gason ou ka jwenn yon grenn ki ka fè sa. Ou konprann, li pa fasil. Li pa fasil vre. So why? Poukisa? Ou panse se konsa? Pa just pou ou menm, just pou nan sans w ap pale pou tout gason, sa ou panse. Ah, paske nèg la, imajine l pral antre nan yon bagay ankò, se kon yon machin ki antre, epi ou menm machin pa w la pral antre. Ah, yon pakèt trouble, yo. Sa w ap imajine sa w te fè. Yeah, men se pou sa yo pa sipoze fè sa. W ap imajine tout bagay sa yon lòt moun te fè l. Ah. Kòmsi w wè kè w pa alèz. Yeah, mwen panse se menm bagay pou fanm nan. Pou rekonekte ankò. She don't want that either. I know. I know. Se sa m t ap di w talè an tou. Ki depi li vin yon bagay ki pa make sense, paske si yon moun fè w li, epi lè w wè moun nan pral fè w li, kounye a w ap wè reyalite sa w te fè an. Ou konprann? So, it's not right. It's not right, yeah. So, dezyèm kesyon an. Dezyèm? I mean, Bless you, bless you. I mean, senkyèm. Yeah. Senkyèm kesyon. Poukisa lè ou moutre nèg la ou renmen l twòp, li pran w pou ti jwèt? Kesyon sa funny. Gen nèg ki gen sa pou defo vre. Tankou, nèg la ka vin, m pa konnen, m pa pale pou mwen non. Sa ka rive si nèg la te nan sans ap play, epi li wè bagay lan vin serye, tankou wè moun nan vin renmen l twòp vre. Epi just kòmsi panse l yon pakèt afè. M ap pale sa klè, gen nèg ki panse yo se yon pakèt afè vre. Tankou yo wè fanm nan renmen l anpil. Yo, I got her. M genyen l, so, m pa, tankou, li kòmsi nan tèt li li pa bezwen fè anyen ankò, menm si, gen nèg ki ka menm panse menm si l twonpe, fanm nan ap rete. Ou konprann? Paske l just nan tèt li l di, ah, m genyen l, se jwèt mwen. Ba, gen nèg ki konsa, yeah. So, sa vle di fanm nan pou pa montre li renmen l twòp? Non, monchè, se pa sa m di, Kasayòl. Si nèg yo ap fè bagay konsa, se pou pa montre. E pa tout nèg ki fè sa, non. M konnen sa. Gen nèg ki konsa, vre. Gen nèg tankou, depi yo wè fanm nan fin bon jan renmen l, epi l panse, yo, tankou, m ap pale tankou boyfriend, girlfriend, tankou yo ka nan relasyon, yo pa nan menm kay, ou ka ap rele l la, e ou wè apèl la, l pa sou li, ba, epi, yo, cheri, m ap rele w talè, m okipe la, ou konprann? But, tankou li just santi l fin genyen l deja. Wè, wè, chanje, ou te konn fè sa, ou te vakabon. Ok, mwen pa chanje. Anfen, te konn fè sa. Yeah, sa bagay nou te fè. Li pa bon. Yeah, li pa bon vre. Men bagay sa yo, just experience yo ye tou, konprann sa m di w. So ou pa panse fanm nan sipoze tankou pa montre l li renmen twòp nan sitiyasyon sa? M pa vote pou sa, paske m toujou di, lè w renmen yon moun, bay tout kè w. Bay tout kè w. Pou, si tou lè de ka bay tout kè l, bon. But, toujou fè pati pa w, bay tout kè w. Paske, si gon bagay ki pase yon lè, menm nan je Bondye, Bondye ap wè ou te vle sa mache, ou te bay tout kè w, ou konprann? So, m toujou vote pou moun nan bay tout kè l. Advice pa mwen, m konnen sa pa yon bagay de advice, but pou mwen menm, si nèg la ap fè sa, I feel like depi w santi l ap fè tankou l ap jwe avè w nan sans sa, se lè sa ou retire kò w. Pou mwen menm, kòm fanm. Non, pou mwen menm, avan w retire kò w la, ou te sipoze pale a moun nan avan. Non, but. Èske, tankou pou montre moun nan, pafwa nèg lan konn gen feblès sa tou l ka pa wè l, oubyen li ka bezwen moun nan pale ansanm avè l pou pran konsyans de sa. Non, li di la, but si fanm nan santi l ap jwe avè l tankou kòm ti jwèt. Yeah, but paske ou santi moun nan ap jwe avè w, pa kouri kite konsa. Sa pa vle di ou pa pral jwenn yon lòt moun ou pral ansanm, ou pral chèche ansanm avè l, mennaj li ka te kite l paske l t ap jwe ansanm avè l tou. Ou al tonbe nan yon jwèt pou jwèt. Ou konprann? But nan sans moun nan ap avan w kite an, ou ta sipoze pale moun nan avan. Non, but nan sans moun nan ap di a, li di nèg la. Li pa di nan sans that's her boyfriend or nothing. Nèg la, l ap sans, lè l di nèg la ou renmen an, tankou nan sans tankou, like you like each other, you trying to figure each other out. No, but no matter what, pwoblèm nan ki gen an, avan kouri ale a, fò w gon pale avan. Non, w ap pale. Pou mwen menm, mwen wè sa se apre pale a. Si pale a pa mache, ok, ou ka ale. But avan ale a, fò gen pale ki fèt. Ou wè sa m di w? I feel like sa se apre pale a, paske li di poukisa lè l montre nèg la ou renmen l twòp, li pran w pou jwèt. Non, lè m di, enben sa se yon lòt pati, tankou ou pral di, yow, m montre w m renmen w anpil, m fè sa, m fè sa, m fè sa, malgre sa m wè w ap aji avè m konsa, di, mete m klè, kisa k nan ma ou, kisa, èske tankou m pa atire a ou menm ankò, bagay sa yo, èske tankou w pa renmen m ankò, èske pou nou kite, ou konprann, pou nan konvèsasyon sa yo, but ou pa ka just rete w ale konsa. No, I'm saying if he's playing with you and you already said that, then you go. Yeah, yeah, si w deja di sa. Gason, let me tell you something. Si w deja di sa. M konnen w se gason, but depi yon gason ap jwe nan sans sa, gason pa vle pèdi. Si l renmen moun nan, li pa vle pèdi fanm nan. L ap mache dwat. Gen yon diferans jan ou te konn ap move avèk lòt ti fanm yo, w ap jwe tankou jwèt because you don't want them. But gen yon jan ou ye, lè ou te vin, tankou lè nou menm kòmanse pale, ou focus, ou make sure ou la, da da da, ou reponn tout text like, ou yon jan, tankou m pa wè gen jwèt, gen yon diferans. Depi l ap jwe. Enben, e sa m di w, ou ba moun nan, ou avèti moun nan, ou di, yo, men kòman sa ye, m pa renmen jan sa ye, m pa renmen jan w ye, jan w ye. Si l pa fikse, ok, ale. Yeah, e sa m di w. Pa pèdi tan w, you know. Yeah, don't waste your time. So yeah. Kisa ki fè on gason pa fidèl? Poukisa ladann yo toujou vle gen lòt fi pandan yo konn kiyès ki vrè mennaj yo k ap vin madanm yo? Je vous aime. Je vous aime. Je vous aime. Li renmen nou. Oh, we love you too. Je vous aime toi. Je vous aime toi too. Oh, je vous aime aussi. Je vous aime aussi. Yeah, reprann kesyon an ankò. Kisa ki fè on gason pa fidèl? Poukisa ladann yo toujou vle gen yon lòt fi pandan yo konn kiyès ki vrè madanm yo ki ap vin madanm yo? Donk, ki vrè mennaj yo ki ap vin madanm yo? Enben, sa se yon repons klè, ou just moun nan player. Yeah. Epi tou, si moun nan di w li te, tankou l pa konnen, moun nan gen dwa pa t player tou. Gen nèg tou, ki potko fè eksperyans, ki potko konn anyen, epi brèf nèg lan rive gen madanm, epi li just pa konnen anyen, epi pandan l vin gen madanm nan li panse se lè sa li fin gen madanm kounya, bon kounya m fin gen madanm, m pral fè sa m vle, m mete l chita la, m ba l kay, m fè sa, m fè sa, m pral fè sa m vle, paske ban m di w klè tou majori gen anpil nèg ki just pat gen nan men yo. Pandan yo vin gen madanm, yo met tèt yo ansanm, yo vin gen ti kòb ansanm, epi kounye a nèg la vin gen kòb. Mezanmi, pandan l te jèn nan, gen pakèt plezi l pa t konnen. Epi pandan l vin gen kòb, epi l di, bon, m gen madanm kounye a, li nan kay la, m ka soti al fè sa, li pa konnen. Ou konprann, se sa li gen dwa vin nan may nèg la. Epi sa ka rive tou, li di, sa te di avan, te di sa, li fin gen madanm la. Li al fè tèt a madanm la pran blag. I mean, mennaj la pran blag. Yeah, yeah, tout sa ka nan may li, epi, tankou, on nèg ki toujou mawozo, ki ka mawozo nan may li, pa t gen eksperyans tou, paske nèg la pa t gen eksperyans, pyès eksperyans menm, epi li vin gen madanm, bagay yo, lavi l vin chanje, li vin gen mwayen tou. Sa ka rive l al fè tenten, ou konprann, but on nèg ki te fè pil eksperyans li, ki di, you know what, m fin a pati sa la, m al nan yon lòt chapter, m fèmen liv sa, m al nan yon lòt liv. Ou konprann? So, se sa m panse. Ok. Next kesyon. Poukisa tout gason pa ka trete madanm yo tankou on rèn e fè yo ti sipriz de tanzantan? Se pa tout gason ki gen kalite sa a ladan, nan li menm. Tankou, gen nèg ki gen dwa pa t gen, ok, ban m pran egzanp, tankou on nèg ki te player. Gen diferan player tou. Gen player k ap eseye fè w damou, fou, epi l ale. Gen player tou k ap just, yo, w ap tcheke m kounya. Ou konprann sa m di an? So, si yon nèg te konsa, nèg la te just, yo, w ap tcheke m kounya, m ap tann ou, m ap voye adrès la pou ou, bagay sa. Ou konprann? Yon nèg konsa ka pa t gen yon bagay konsa nan li menm menm. Epi yon lè l vin deside gen yon moun nan vi l. Epi l pa konn kòman pou l move, li pa konnen kisa pou l fè, kisa pou l di, kòman pou l fè l sipriz, tout bagay sa yo. So, gen nèg tou ki gen dwa just pa fè l tou paske nan tèt li, li di, li ka di, li ka di kòmsi li pa vle moun nan vin damou l oubyen si yon nèg pa fè l menm tou, sa ka rive nèg la pa renmen w. Nèg la ka manke renmen w, tout sa, ou konprann? But nèg renmen w nan tanzantan l ap eseye aprann epi lè moun yo nan relasyon tou, fi an ka toujou di men kisa m renmen, men kisa m renmen, epi nou eseye aprann ansanm. Ou konprann nèg ki renmen w lan l ap eseye aprann fè ti sipriz kanmenm, menm si l pa gwo. Treat her like a queen. Yeah, treat li tankou queen, mennen l ti soti, bagay sa yo, ba l enpòtans, ba l love, tout bagay sa yo. Si tankou nèg lan pa yon player tankou m jan m di w ki pa k ap di fè sa, fè sa, tankou vin tcheke m, vin tcheke m, tankou yon nèg ki kwè nan lanmou, l ap trete l. But si w yon nèg konsa, sa ka rive nèg lan just may li player epi l just, ah, bagay sa pa enterese m, ou konprann, just plezi m ap pran. Lè yon gason renmen w, l ap chache pou toutan fè w santi w se queen. Yeah. Si l pa fè sa, then he's not the right one. Oubyen gen yon bagay tou, fò nou communicate sou sa. Fò w di sa w renmen, paske gen gason ki ka mawozo. Ou ka renmen, ou ka avèk yon nèg, ou byen renmen li and everything. Epi li ka mawozo nan sans li pa konn kijan pou fè l. Pou li menm li ka di, oh m achte yon ti pate, men m ap fè ti sipriz pou li. Ou konprann gen gason ki ka mawozo. Ou ka gen, it's not like, lè m di mawozo, pa tankou yon fo mawozo non. Tankou l just pa konnen. Li pa konn, pa konn pati sa. Yeah, paske Men tout ou konn ap di sa like lè wap moutre yon moun lè ou nan yon relasyon a yon moun fò moutre moun nan how to love you paske tout langaj love tout moun diferan so gen de fwa lè de moun vin ansanm li ka wè love kijan pou moutre love se kado epi lòt la ka wè se tan ou konprann epi lè wap fè sa pou lòt li di oh li pa fèl Fò wè sa sak renmen. Yeah so fò communicate di sa ou renmen and everything like that talk about it you know. Epi, you know, but si l toujou pa fè li then cheri, then I don't know, then go. No, si l toujou pa fè li, no, because, no, paske nan laj nou ye, nou pa ka pèdi tan. Yeah, yeah. Ou konprann, kòm fò nou pa ka pèdi tan. Gen anpil moun ki konn 10 an ak moun epi yo kite yo ap bay lòt moun. Kominikasyon tou. Gen bagay wè w pa jwenn just pale ak moun nan. Tankou gen moun tou lè yo pa jwenn yon bagay, y al pale a lòt moun, di men sa m pa jwenn nan relasyon an. Lòt moun nan p ap ba ou l. Se moun ou ansanm avè l lan k ap ba ou l, ou konprann? Se moun ou avè l lan pou pale, pou di men sa m pa renmen, men sa m pa jwenn. Ou konprann? Pou tout bagay mache. So, nan enfinite n ap di, because li just pa konnen oubyen li pa renmen l. Yeah, yeah. Ok. Lòt kesyon an. Èske on fi ka marye ak on gason ki pa respekte l paran l, paran pa gason an? Si tout fwa fi sa ta marye avèk gason an, Èske li possible pou fi a chanje vye e konpòtman sa nan gason an? Monchè, sa son gwo bagay. Kesyon sa moun sa poze a son gwo kesyon. Sa son gwo bagay. Lè 2 moun marye, se pa 2 sèlman moun yo ki marye, se 2 lòt fanmi tou ki vin fè koneksyon. Ou konprann? Fò fanmi pa m konekte a fanmi pa w, Fò fanmi paw tou konekte a fanmi pam tankou nou yonn sou menm nou prèske sou menm liy tankou fòm respekte fanmi paw tou ou menm tou fòw respekte fanmi pam e anpil relasyon kraze konsa wi tankou ou ka wè nèg lan pa respekte fanmi madanm li oubyen madanm nan pa respekte fanmi nèg lan. Kounye a pral gen yin yang, pral gen pwoblèm k ap pase, sa pral di fò w respekte manman, fò w respekte papa, fò w respekte frè a, sè, ou konprann? Tankou pral gen kèk ti pwoblèm, men gen kèk fanmi tou ki konn ap eseye kraze afè w tou. Tankou, kòmsi m ta, m ap ba w yon egzanp. Kòmsi m ta gen yon fanmi m la ki pa respekte madanm mwen. Epi madanm mwen, tankou ki ta di madanm mwen paran, pa sè, frè, sa pa ladan, paran moun nan. Paran yo di? Paran, li pa respekte paran. Oh, paran. Gason pa respekte paran. Yeah, so, yeah, sa se yon bagay ki enpòtan. Yonn sipoze respekte lòt. Si fi an pa respekte paran, paran mari an, li pral koz yon gwo pwoblèm. Sa ka rive moun yo menm kite, oubyen yo ka nan toujou gwo pwoblèm. Paske se yon bagay, lè l rive fò l rezoud rapid tou. Ni pou gason an tou. Kòm fi, kòm moun nan poze kesyon an pou fi, but sa se yon bagay ki sipoze nan tou lè de bò. Yonn sipoze respekte fanmi lòt. So, èske ou panse l ka marye a gason sa? Sa se premye kesyon. Si yo marye deja? Non, èske l ka marye avèk gason sa? Gen de kesyon ladan. Fò sa rezoud avan yo marye. Paske si yo pa marye, si yo pa rezoud avan yo marye, li pral kontinye. Li ka ba yo pwoblèm. Yeah. Gen pwoblèm avan w marye fò l rezoud. Paske se gen, pou mwen menm tou, kòm gason, fò w gen yon ti respè, like, menm si w ka pa renmen moun nan, ou pa renmen manman oubyen papa a, gen yon jan ou sipoze toujou respekte sa. Pito w fè silans ou di sa, ou, sa ka rive ou pa tout ap chita devan moun lan. You know what I mean? Yeah. But at least, poutèt nou vle marye, whatever, fò gen yon respè though. Alèz. Ou konprann? Paske ka gen yon moun ki toutan, mwen konprann sa, tankou moun lan ka ap di w anpil tenten, li pa bon moun, but w ap ba li respè a, men w p ap chita devan l toutan. Yeah, w p ap chita devan l toutan because, you know, you have to make it work. Yeah. Sa se yon gwo pwoblèm li ye. Epi dezyèm kesyon nan sa li te di. Gen de kesyon ladan? Yeah. So, èske li posib pou fè l chanje vye konpòtman an? Li posib. Depi moun nan renmen w, tout bagay posib. Ou konprann? Depi moun nan renmen w, tout bagay posib nèt. Yeah. E si l pa renmen w, Se kominikasyon an. Tankou w ka gen yon ti ògèy lè w ap di moun nan sa, l ka fache, l montre li pa vle fè l. But aprè l ap reflechi, l ap di, yo, m pa ka pral pèdi moun mwen pou sa, fò m fikse l. Ou konprann? Li posib. Tout bagay posib. So depi nou pale sou sa, and then si l vle l ap fè l. Alèz. Se li renmen w. Yeah, se li renmen w. Ok, lòt kesyon an. Poukisa anpil gason renmen bat fanm? Monchè, sa se nèg ki renmen bat fanm la. So, gen nèg se sa yo renmen menm. Gen nèg se konsa yo show love. Ou konprann? Gen nèg, se petèt se konsa yo montre. Oubyen yo vle montre authority. Mwen anpil, yeah, oubyen se tòg, yo tòg la, e konsa l fonksyone. Bon, tòg la, moun ki, pou mwen menm, moun ki vrèman tòg la pa menm ouvè bouch li di l tòg. Ou konprann? W ap gade l, w ap santi sa, w ap wè sa. Tòg la pa bezwen ouvè bouch li di l tòg. So, yon nèg ki renmen, tankou, renmen bat fanm, sa ka rive se nan li l ye, sa ka rive se yon moun tou ki te konn viv sa nan manman l a papa l tou, ou konprann? Oubyen frè l, sè l. Yeah, yeah, oubyen tankou, gen nèg tou ki renmen, lè yo te piti, ki renmen chita anba bouch moun ki te konn tande, yo, mwen pa nan rans, m fè sa, m fè sa, ou konprann, epi yo panse pou yo fè l tou. Ou konprann? Oubyen, sa ka nan tanperaman moun nan natirèlman tou. Oubyen yon bagay ki pa bon anndan l tou, ki ap batay avèk, ki fè lè ou fè sa, yon bagay anndan li ki ap batay avèk. Yeah, yeah, but pandan w di sa, m konn tande gen fanm ki konn di yo renmen sa, si yo gen yon mennaj, yon nèg, nèg la pa bat yo. An men se yon pwoblèm nan yo menm tou, anndan. Lè m tande sa, m di, shit, kòm, èske moun nan li fou? Paske nan bat la tou gen mouri tou. Yeah, I think se yon bagay ki inside. Ou ka pran yon sèl kou, ou mouri menm. Yeah. Yon bagay ki inside yo ki, I feel like si yo renmen sa paske yo feel like se konsa moun nan ka montre l renmen l, but it's not the way it go. Yeah. Si sa ap rive w, go. I don't care. Sa pa gen okenn Non, sa pa gen. Si sa rive, sa pa gen rete. Sa pa gen rete. Yeah, because sa l ap difisil pou l chanje sa. Sa difisil. Sa se yon gwo bagay. Poukisa on fi konn pa gen pwoblèm pran on gason avèk on pitit, epi gason yo pa renmen fè l? Majorite moun te just reve si yap marye pou moun yap fè pitit ansanm avèl lan yo se premye moun nan bagay. But ou konnen sa pa sa lèl rive tou nèg lan ka just pa renmenl but se lavi paske lavi an sal sal sa ki vini an ou ka aseptel avèl. But mwen menm tou m sonje nan kò m sonje yon lè M te di madanm mwen sa tou, m te di, e m gen pitit, epi l gen youn. Epi m di, yo, ou pa t ka tann mwen? Ou pa t ka tann mwen pou te, epi l di, bon, ou menm ou gen youn tou. Epi ou di, oh yeah. Oh yeah, yeah. Tankou, yon lanmou ki konsa, yon lanmou ki just ap manifeste anndan w konsa, ou di, yo, I wish tèl bagay te tèl bagay, I wish sa te konsa, sa te konsa. But it's life, gen bagay se lavi ou just jwenn li konsa natirèlman. But ou konnen, se lanmou, moun nan te tèlman, menm jan ou tèlman vle wè moun nan pou ou sèl bagay sa, ou konprann, se lavi. Gen bagay se eksperyans tou, ou konprann? Yeah. So, se sa. M panse se te dènye kesyon ou te di sa, sa byen? Yeah. So yeah, so tout moun, sa se tout ti kesyon yo, bay mwen reponn pou tout gason yo. Gen nou pa reponn tou paske yo yon ti jan anpil. Wi. So si nou vle gade yon part 2 nan sa, nou ka toujou voye kèk kesyon. Na ban mwen yon like, comment down below si nou vle konnen plis, si ou vle nou pou fè yon pati 2, epi n ap mete yon poll ankò sou Instagram la avèk sou YouTube pou nou mande plis kesyon, epi n ap fè yon pati 2. Mèsi tout moun ki te patisipe nan sa. M vle di nou m renmen nou. Mwen renmen anpil comment tou ki te di renmen nou anpil. De tout bagay sa. Mwa, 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 mwa. I love you guys too. M renmen nou too. So, pa bliye abone a chanèl la si nou nouvo. Pa bliye comment down below. Ba nou like pou mwen konnen sa nou renmen, pou nou ka konnen ki kalite video pou fè pou nou. Pa bliye share video a paske gen moun ki ka vle dekouvri nou. Dekouvri. Dekouvri nou. So share video a, notification bell, tout bagay sa yo. So, mèsi ankò, n a wè ankò. Bye.